fanatik. Klè. Sou pakou Miss Tijan, e 1, 2, 3, 4, pa egzanp, ki pi gwo erè, pa egzanp, ou estime, pa egzanp, ou di kèt menn. Ou konnen si m pa t fè tèl bagay sou pakou m, m te ka gentan pi lwen? Ou pa konn panse a sa? Ki pi gwo erè ou konstate, pa egzanp, ou fè ou menm? M pa panse a sa, poukisa? Paske m panse ke lavi an s on aprantisaj li ye. Tout sa k fèt te la pou l te fèt e fò l fèt pou w ka aprann, pou l pa rive w ankò oubyen pou w refè l ankò. Sa depan de volonte pa w, sa depan de ki efè sa fè lakay ou. Donk, m pa janm twouve ke gen sa m pa t dwe fè, gen sa m te dwe fè. M toujou panse tout sa k te fèt yo, fòk yo te fèt pou m moun mwen ye jodi a. Petèt si yo pa t fèt, m pa t ap gen matirite sa m genyen jodi a. Petèt si yo pa t fèt tou, m pa t ap gen sajès sa lakay mwen. Sa vle di, m pa janm reflechi konsa. M pa yon moun ki negatif ditou, ditou, ditou. Ok. Gen yon fanatik Nu Look, misye rele anyen pa etènèl, misye di konsa pou di li renmen w anpil. M di w Miss Tijan, m di w gen anpil nèg ki anvi Oh, merci mon amour. Gen anpil nèg ki anvi koze avè w, misye se pè yo pè w.